Yon gwo salitasyon a tout fans mwen yo, kòman nou ye? Jodi a nou retounen ankò ansanm avèk 2 jèn atis, yo vin vann tèt yo, di sa ke yo pote pou nou. N ap kòmanse pa premye atis la, ann ale. Yeah, non pa m se Dope, Hensley Production, m byen kontan avè w nan show a. Yeah, mwen menm se Loto, misye se Loto, mwen menm non pa m se Bengo, nou la nan Hensley Production man. Mesye, m wè nou vin avèk 2 non biza. Bengo, ou se Bengo, Loto. Ou menm se? Dope Loto. Dope Loto. Mesye, bagay malè nèt. Di ki stil mizik ke nou chante, èske se afro, konpa oubyen rap kreyòl? Ah, men man, pou m reponn ou, m pa bezwen kite misye reponn ou ankò. A gen, nou pa gon stil nou fè menm, nou fè mizik. Nou pa pral di w nou fè, si pa egzanp m t konn di w konsa ah nou fè afro epi nou vini avè demisye epi nou vini avè yon trap ou pral di se foli nou genyen ou konprann men nou fè mizik an jeneral. Nou se mizik. An jeneral. M gen avè m la 2 polivalan. Rap la vini, baton. Afro a vini, Ou di l deja frè m, polivalan, sa k vini an baton. Ki kote nou trape non sa yo? Pase m tande bingo, loto, se nan bòlèt m konn tande bagay sa yo. Ok. Non an, menm jan tankou nan Bib la, yo konn pale di Jan Batis te gentan ap trase wout la pou Senyè a. Ou konprann? Se nou se yon wout de redanmsyon n ap fè, loto a. Si w renmen, ou pa bezwen renmen m pou menm pou fè pati de loto. Depi w dakò siksè, ou gentan MC Production la, m la avè w jodi a, se loto nou fè la wi. Boom! Bingo! Ou konprann? Ok, m kwè ke fanatik yo klè, mwen menm se sa ke m t ap chèche tou, yon ti eklèsisman. Pase lè m tande bingo, loto, nou gentan wè sa se siksè. Lè w fè loto, Dop la tou, m te bliye ba w dop la, ou konnen dop, dop, e pa dop, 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 dop yo konnen an. Men se dop, se yon lòt bagay. Se yon lòt inovasyon nou fè, ou konprann? Ok mesye. Èske nou chante ansanm oubyen èske nou fè travay endividyèl oubyen? Nou fè travay endividyèl ki poko soti sou mache a men nou gen yo nan men nou la. Nou fè tout. Nou fè an gwoup deja ki gentan sou mache a. Bon, konbyen grenn mizik nou gen ki soti deja? Bon mizik, konbyen nou ka gen? M pa sonje non, m pa sonje. M pa ka ba w. Èske nou ka bay 2 tit mizik ke nou gen ki fè siksè deja? Oh, alèz man. Men gen M pa renmen w vre, gen Trap Gang. Trap Gang. Trap Gang. M pa renmen w vre. M konnen gen anpil moun ki rekonèt nou la k ap gade nou tou. M konnen nan kòmantè yo pral di, ah mesye, nèg sa yo se nèg lakay wi, nèg tèl zòn wi. Bon, m konnen sa ap vini, men an atandan nou kite sa toujou, an nou pran yon lòt kesyon. Ki non nou itilize sou rezo sosyo si fanatik yo al chèche pou yo kapab jwenn nou? Wi, nou itilize rezo yo. Si w bezwen tande yon mizik loto a w ale sou Dope Loto oubyen Bingo Loto. Dope Loto, èske se sou YouTube oubyen sou Facebook, Instagram? Instagram. YouTube, Instagram. Dope Loto. Èske mesye nou ka fè yon ti freestyle la pandan kèk segonn? Sa vle di fon ti freestyle pou ou oubyen pou fanatik yo? Pou fanatik yo! Si te pou ou m pa tap fè youn, m tap tann nou fini m ta fè l pou ou. Ou te vle m vini la m vin pale w de dwòg de gang. M te pale w de dwòg de fanm, pale w de politik, pale w de kontrebann, mwen m wè pou mwen tout sa yo se yon pèt de tan. Kilè w ap konprann lavi w? Kilè w ap gad tèt ou nan glas pou w wè bezwen w avni? Paske mwen m konn sa byen, m wè w pa konprann sa k mal, an menm tan w pa konn sa k byen. Yo, sa e pwojè k ap vini an la, l rele Sivivan, konprann? Fanatik yo ap gen pou wè s on lòt bagay menn, konprann? Èske mesye nou gen yon modèl kòmsi yon atis ki rive sou nou epi nou di m ta tankou m ta renmen tankou atis sa, chante tankou atis sa, fò tankou atis sa epi n ap swiv li? Mwen, pou m reponn ou avan, mwen menm dabò, tankou tout, m tande yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt atis, ou konprann? M tande yon pakèt, yon pakèt bèl atis. Tout sa k bon m pran yo, sa ou di m pa twò renmen, k pa nan sans, oubyen pa nan sistèm de vi m nan m jete yo, ou konprann? Men m pa gen yon modèl pou ta di m tankou yon anvi tan atis, m anvi mwen menm menm. Jan w tande Loto di w la, sa vle di ou ka pran nèg sa pou yon kreten, men gon bagay ki bon ladan l. Ou wè sa m di w la? Sa vle di nou se sa k bon n ap chèche. Maladi a fè nou fè yon mwa avèk mizik yon sèl atis sou telefòn nou, ki atis nou t ap chwazi? M ap kòmanse pa ou menm. Mwen chwa difisil, genlè e Loto ankò wi. Wi, Loto. Ah, bon. Loto, ok. E ou menm? Mwen menm, 2 atis wi. Bengo Dope ki fè Loto. Pwojè nou gen ki pwal soti, ke nou gen kòmsi nan ajanda nou ki pwal soti. Èske nou gen pwojè videyo oubyen n ap soti yon albòm oubyen yon mizik? M di w byen, pou pwojè ou di pwojè tankou albòm, pwojè sa yo bay pou albòm, mixtape, bay sa yo nou gen yo la wi, men ap vini pou ane 2024, sa vle di fanatik yo mèt tann nou, ou konprann, 2024 n ap vini an Loto, n ap fè boum, fè bengo dop, ou konprann. Pou pwojè ki k ap vini la, yo rele Sivivan k ap sòti 28 fevriye, ou konprann. Epi tou fanatik yo, gon bagay m t ap bliye di nou, chak mwa, chak mwa, n ap gen yon bagay, ka yon mizik, ka yon freestyle, ka yon videyo, m pa konnen. Men chak mwa, n ap jwenn yon bagay. Nou p ap kite nou grangou, fò nou ban nou manje. Aprè mizik, ki jan de aktivite ke nou menm nou fè pou ke nou kapab reponn a bezwen nou? Aprè mizik, nou, se sa, se lekòl la, ou konn, ou konprann, ou konn kòman peyi a ye deja. Grann nou te kon nou menm la, gen plizyè bagay nou te ka jis nou te lòt peyi tankou ki te òganize wi, men Ayiti menm, e mizik lekòl e mwen ankò non. Mizik lekòl. M byen kontan mesye, nou di m yon mo la ki vrèman fè m plezi. Paske gen de jèn kòmsi depi yo antre nan mizik la, yo ba mizik la tout tan yo epi yo neglije lekòl. Men m wè, selon jan nou pale, lekòl, lekòl, sa vle di nou bay lekòl la yon gran enpòtans. E deja, m ap tou di tout jèn sa, pou w kapab yon gran atis, fò w kapab pran lekòl oserye. Paske pou ekri yon bon mizik, kèk bagay fò w konnen de baz. Paske lè w ap ekri vè, ou konn rim kwaze, rim anbwase, fò w te swiv kou literati, fò w te renmen lèt pou w kapab ekri yon bon mizik. Konsa m konnen tou gen moun kòmsi ki pa rive lwen lekòl, epi ki ka ekri yon bèl tèks, lè l ap ekri, sa anraje. Sitou nou te gen Black Alex, ki pa janm ekri mizik, se sèlman lè lè rekòd rive epi li antre nan estidyo, epi fè malè. M ta renmen konnen Kòman nou fè rankontre epi pou n ap chante ansanm? Ok, pou m di w byen, ni mwen ni misye nou nan menm zòn, ou konprann? Nou te nan menm zòn. Tankou gen yon bagay, gen yon pakèt bagay m pa konnen nan kisa w kwè, nan kisa w pa kwè, ou konprann? Gen moun, tankou yon bagay yo rele natif, gen moun pa egzanp ou fèt nan tèl mwa, tankou mwen menm, M ka fèt nan fevriye ou fèt nan desanm, nou ka pa menm natif. Nou ka pa, nou gen moun ki kwè nan sa, epi nou ka pa gen menm sans. Nou ka pa menm natif tou, nou gen menm sans, ou konprann? Premye bagay, li se black, m se black. Li se Haitian, m se Haitian, ou konprann sa m di w la? Sa k genyen? Nou, misye nan sans mwen, m nan sans li, epi nou kwaze. Sa k ka fèt la, nou fè epi siksè, epi boum, loto fèt, ou konprann? Men nou poko janm nan bif, nou de a. Bif, sa k rele bif la monchè? Pa gen bif men. Sa k bif la? Misye poko janm pran fanm ou yo pran fanm li. Pase se sa k toujou mete atis yo nan bif. Pa t ap gen loto monchè. Pa t ap gen loto. Menm yon jou. Pa t ap gen loto. E mesye n ap kite kowòdone nou. Si ta gen yon moun ki vle antre an kontak ansanm avèk nou, ki ta renmen chante ansanm avè nou, bon pou l kapab jwenn nou pi rapid. Ok. Pa m nan se 38 80 46 88. Konprann? 38 80 46 88. W ap jwenn Bengo Loto, konprann? Pa m nan, si w bezwen jwenn mwen, w ap nik fè 49 34 43 78. 49 34 43 78. Do, Loto. Nou deja di nou gen yon mizik oubyen yon ki pral soti 28. 28 fevriye. 28 fevriye. Ki tit mizik la ankò? Survivant. Survivant. Ebyen mesye, N ap di nou kenbe rèd. E kote fanatik yo ap jwenn mizik sa ankò? Dope Lotto oubyen Bingo Lotto. YouTube, Instagram. Gen lòt bagay tou. Dènye grenn mo n ap di a fanatik yo avan ke nou ale, avan ke nou kite show a. Mwen avan m konkli, M ap di tout fanatik yo nèt e tout moun k ap tande nou an jeneral, ay follow Hensley Production epi Dope Lotto, Bingo Lotto epi bay love la jan w ka bay li a tou. Pou avan nou konkli, jan w di la, fanatik yo pa bliye m di nou sa, chak mwa, chak mwa, chak mwa, pou ane sa 2023 sa la, n ap jwenn yon bagay chak mwa. Epi tou, jan Dope di a, follow Hensley Production, paske pi kontinye fè travay la, paske se yon bèl travay ye, nou wè l. Apèn yo kòmanse poko gen non. Sa w di Hensley? Poko gen. E m kwè ke fanatik yo gen pou retounen ankò nan show a, menm si se pa mwa sa yo, men nou gen pou nou retounen. Tou, jan m di l la, tankou nan kòmantè yo, pataje pou Hensley Production, konprann pou travay la kontinye fèt, jan nou ta vle rive a lekstaz la. Epi Hensley tou, on gwo bout big up, respect. Kameramann nan. Respect tou. Ebyen mesye, one love. Alèz. Yes.